konn wè madanm misye pafwa, ou konprann? M pa konn si l la jodi an. Mennen m nan makèt la, monchè! Mennen m nan makèt la! Nou prale, ou konprann sa m di w lan? Yeah, fò n mache pou n al jwenn bagay yo, paske m konn wè l chita. Voye je w, voye je w pou w wè. Sa sanble avèk dam ke w te mennen m lakay li an. Gade, gade, gade. Ah, pa gen de moun m konnen. Sanble a li menm vre wi. Anben, n ap rive. Ann ale. E si m rive, m ap fè malè. Non, non. Anben, ann ale, ann ale. Non, mwen. Ah! Men m wè nèg la la, eh. N ap pran l la, wi. Ah, e pa madanm misye. Nou sove! Nou sove! Ann ale. Wi, nou sove. Yo! N ap mache? Oh! Sa se moun ou te bezwen an, hein, frè? Sa e li menm mwen, hein. Gad figi misye byen. Li genlè koupe bab la, bab li te blanch, li genlè koupe bab la. Mwen m pa nan di bonswa non mwen menm. E lajan ou vin dèyè. Oh, sa gen la? Kòmandan mèt rale. An, pou moun yo peye m kòb kay mwen. Ou gen bèl biznis. Kounye a moun ap fè biznis, y ap byen mennen. Y ap byen mennen. Oh, oh. Ou wè kèl bèl ti gason, gade, gade. Oh. W ap panse li, oh. Eh, kòmandan. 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 Men, w ap fè l lontan, cheri. W ap fè l lontan. W ap fè l lontan pou nou te peye n lajan. Non, non. Fè fò touche mwen menm. Ou wè sa ke n ap fè la? Sa vle di ke se pou nou kapab vann pou nou sanble ti kòb la pou nou peye yo fè bagay la. Antre nou pou li reste tan lakay la, rale zam sou madanm ou fè Pale fi, pale pi fò paske m pa tande w. Ou pa soud, ou tande sa m di a. Non, mwen m soud, m pa tande. Se avèk sa nou pral kontribye pou nou. E m pa vle w gade m non, m ta vle voye figi w lòt bò paske ou gade twòp. E, ban m montre w yon bagay paske sa sanble bagay yo bon, wi. Plis lach la m renmen. E nou pral nan panye a, wi. Jodi a nou kraze bagay la men paske. Ah, bon se blag k ap fèt la. Pil blan ap pase achte nan men yo. Pil blan ap pase achte nan men yo. Bon, se ke lè nou pran konsa, e kisa nou pral fè pou nou? Sa ret nan ou menm paske mwen menm sèvis mwen vin fè. Bon e tout bagay m ap pran. Ou kòrèk. Bon, nou pral leve konbyen sa m ale? Nou pral leve konbyen sa ale? Ou ka rete nan kòb travay, nan kòb kay la, wi. Aji? M pa bezwen ale anyen. Non. Madam. Men nou pa ka lave l. Kòmandan, m ap aji wi. Madam wè. Mèt aji? Non, o mèt la, ann ale. M ap aji mwen menm. Sere. Non, ann ale. Kite, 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 kite li vini, kite li vini. Kite li vini, kite l ale, kite l ale, kite l ale, kite l ale. Mèsi anpil. Mèsi. Nan lavi, fò w pran desepsyon. Lavi pa fini. Kòmandan nou sove! Sèlman nou kontan, n ap manje. Men kòb kay la, si pa soti wont, ou pa fache. Non, oh! San manke yon goud. N ap manje tout. Epi, yo pa ka mande nou kòb. Ou pa manje ankò? M ap manje tout. M ap manje tout mwen menm. Non, m ap fin ak sa, m ap pran lòt. Ou mèt met nan, ban m tou met nan pòch mwen. M ap manje tout, kòmandan. Madanm mwen, pitit mwen, m gen de timoun. M gen de timoun. Cheri, m santi m dezole la wi. Bagay yo raz, moun yo fè nou wont nan lari a menn. E etan done ke gen etranje k ap pase, so sa yo pral di, yo pral retire nou pou sa nou pa ye. Bon e si m ta, sa m t ap fè si frè w la pa t gentan voye kòb kay sa ban nou la kounya? Bon, cheri, bon ou konnen frè m se 100 lajan m trayisan, dèske m te fè apèl la, li reponn a sa, so m te gentan pran kòb la san lajan ou pa konnen. Ou te gentan pran l? Ya cheri, kòb la anndan la. Wè se li m te sot pran aprè m t al kote w la. M santi m te raz anpil. Tande cheri pa gen pwoblèm non kòb la la n ap kite l la lè yo vini. Y ap pran yo. Bon nou fin fatige. Depi maten nou nan lari so an nou rantre nou pral kouche bagay sa yo e kòb li la nenpòt lè disponib la nou pran kòb li. Dakò, jounen an pat kout menm non jodi a. Malgre imilyasyon e wap kite kòb la cheri.